Hello mes chéris, kòman nou ye? M espere nou anfòm avèk Jezi. Jodi a m vin avèk yon lòt videyo pou nou. Avan m kòmanse videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, ki like, ki kòmante, ki pataje, ki toujou la pou mwen. Mwen di nou yon gran mèsi trè espesyal mes amours pou sipò nou. Mwen renmen nou anpil. Videyo jodi a, mwen pral montre nou kòman mwen prepare salad makawoni san mayonèz. Ok, pou m prepare salad mwen an, m ap bezwen makawoni. Ok, mwen pa pral fè yon pil salad, m ap fè salad pou mwen avèk bebe m nan. Ok, gen fwomaj. Ou kapab itilize fwomaj ke ou vle. Mwen menm se sa m gen, e li menm m ap itilize. Ou kapab itilize La Vache qui rit, Bon Goût, lòt toujou. Ok, kòm se sa m gen, e li m ap itilize. Itilize krèm lèt. Epi ou kapab met piman tou, mwen menm m pap met piman paske m pa manje piman. Mwen genyen peti pwa, peti mayi. Mwen genyen janbon, mwen genyen pwavwon wouj avèk jòn. Mwen genyen zonyon. Ok? Gade la, nan dlo sa, mwen mete sèl, mwen mete lwil, mwen mete yon ti kal magi. M pa konnen si n ap byen wè ti mòso magi a nan dlo a, paske li poko fonn, paske dlo a poko byen bouyi. Epi mwen mete yon ti grenn lay avèk jiwòf. Ok mes chéris, m ap tann li bouyi epi pou m mete makawoni an. Cheri, nou kapab remake la, dlo m nan bouyi. Ok, m gon ti branch pèsi, mwen lage l ladan. Kounye a m ap mete makawoni m nan. Ok. M ap pase kiyè ladan. Kounye a la, m ap kite l bouyi. Ok, m ap kite l kuit anviwon 7 a 8 minit. Ok, pou makawoni an pa twò mou. Lè l fin kuit, n ap wè. Mes amours, nou kapab remake la, makawoni m nan kuit. Ok, mwen pa kite l kraze. Ok, paske m pa renmen lè makawoni kraze. Ok, se konsa l ye. Kounye a la, m pral koule l pou m kapab kontinye avèk pwosesis la. Ok, lè m fin koule l, n ap wè. Mwen fin koule makawoni m nan. Ok, nou wè l. Mwen fin mete yon ti kal bè ladan. Ti kal bè lan, se pou zonyon avèk pwavwon m nan pa boule. La, m ap ajoute zonyon an. Ajoute pwavwon an. Melanje yo ansanm. Mete yon ti poud lay avèk zonyon. Pa twò anpil, paske makawoni m nan deja gen sèl. Ok? M ap mete yon ti pwav. Mwen pa mete sèl, mwen mete yon ti pwav avèk yon ti poud zonyon avèk lay. Ok mes amours, epi la m ap melanje yo. Sèl jan m te di nou an, paske makawoni m nan deja gen sèl. Ok? Zonyon an pran ti koulè. Zonyon an deja fin pran koulè. Ajoute krèm lèt la. Ok, si toutfwa ou pa gen krèm lèt, ou ta renmen fè l konsa, ou kapab fè l avèk lèt nòmal. Ok, w ap wè jan l parèt vrèman bèl. Li santi bon tou. Ok, santi bon. Ou ka toujou fè l avèk lèt, si w pa vle fè l avèk mayonèz. W ap met anpil fwomaj, w ap kite lèt lan redwi pou l kapab ba w yon bon bechamèl. Ok, la m ap kite l fè yon ti bouyi. Kontinye ap bouyi. Kounye a m ap ajoute fwomaj mwen an. Ok mes chéris. Ok mes chéris, kounye a m ap fè yon ti goute l. Waw, li gou, li pa manke anyen paske nou konnen poud zonyon avèk lay lan gen sèl ladan. La se makawoni m nan. M ap kòmanse fè melanj lan. M ap pran peti pwa avèk peti mayi a m mete ladan. Mete janbon m nan. Melanje yo ansanm. Ok, jan m te di nou an, m p ap mete piman. Byen melanje yo nan bòl la. M ap pran bechamèl mwen an, ok, m ap vide l nan makawoni an, nan melanj ke mwen sot fè a. Ok, m ap melanje tout ansanm. Vrèman, vrèman bèl. Tankou se avèk mayonèz mwen te fè l. Nou wè? Mes amours, jan n ap gade la, sa se rezilta salad mwen an. Ok, nou kapab wè jan l parèt vrèman bèl, vrèman gou tou mes amours. Ok, jan n ap gade l la, se konsa ke li sòti. Se te ti videyo sa m te pote pou nou jodi a. Si n te renmen l, pa bliye abòne, like, kòmante, di sa nou panse de salad la. Mwen renmen nou anpil, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye bye! Mwa!